Ayisyen Bouch Pale nan kay la, aktyèlman la mwen nan yon jaden, m gen yon ayisyen ansanm avè m la, se sa l fè pou l viv, ok, se la l fè kay li Ayiti, l te kyè fanmi l, m gen l ansanm avè nou la, ki pral ban nou yon ti esplikasyon de kòman jaden an fonksyone e konbyen kòb li antre. So zanmi pa m kòman w ye, sa k ap fèt? Avèk Jezi nou trè byen wi bro. So tout bagay anfòm, aktyèlman la ou sou paj Jere Bouch Pale, e kòman sa fonksyone menm? Sa sa ye la? Sa se yon mango la? Sa se manyòk. Oh, se yon manyòk? Oh yeah, an anglè yo rele l kasav. An anglè yo rele l kasav? Yeah. Oh, ok, ok. Konbyen tan sa ka fè pou jwenn manyòk ladan kòmsi pou fè kasav? Sa pran 6 mwa, 7 mwa. Oh, ok, ok. Pou pli ta, pou pli ta 8 mwa. Ok. Jaden sa, se pou moun sa avè w y ap travay? Non, se mwen k ap travay avèk pwopriyetè a. Oh, w ap travay avèk pwopriyetè a? Yeah, avèk bòs la. So, konbyen kòb yo peye w pa jou an ameriken, kòmsi w ap di m? Konbyen kòb yo peye w pa jou? Konbyen kòb ou fè pa jou nan jaden sa? Bon, pa jou, pa gon efektif, paske m ka travay pou 40 dola la, epi lè m al yon lòt kote, m fè yon lòt money ankò. Oh, ok, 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 ok. Lè m fè overtime tou, bòs la. So, apre patat, kisa nou fè isi ankò? Nou fè patat, sa se manyòk, fè yanm, e sou pi devan la nan jaden an la gen konkonm, gen woko, sa yo rele kalalou Ayiti a. Oh, ok, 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 ok. Depi kilè w nan peyi a? Konbyen tan w gen ap viv nan peyi a? 9 janvye sa k sot pase la fè m 3 zan. Pandan 3 zan w gen nan peyi a, si w ta voye yon ti enfo pou moun k ap viv Ayiti yo, kòman sa ye? Èske w santi w fè yon ti kòb pandan 3 zan w viv nan peyi a, ke tout rès tan w te fè ap viv Ayiti yo? Bon, mwen menm, si m te gen posiblite, depi se Ayisyen ki Ayiti, m ta pral chèche tout. Ou ta pral chèche depi se Ayisyen ki Ayiti? Ya. Pase vi Babad la se yon bèl vi. Bèl vi. Sa k pi enteresan ladan l, m dòmi alèz, m dòmi kè poze, m mache lè m vle, m al kote m vle, san enkyetid. E malgre m poko gen papye, men imigrasyon pa ban m pwoblèm. Konprann? Ok. Ya. Yeah. Mikwo m ap bay pwoblèm, mikwo m genlè dichaje.